Lè w gen yon fanm ki anraje. Cheri! Cheri! Nata! Nathalie! M pral fè yon ti tèki la, w ap manje? Non, je veux pas, m pa renmen tèki. Oh, konbyen fwa m di w pa tèki? Turkey! Ey, gade pa betize w avè m tande, ou te voye m lekòl pou ou, w ap vin betize avè m la frekan, w ap vin pa rache boul grenn ou la. Ok, ok, ok manman, m ale. Ban m goute sa toujou. Ban m goute tèki a mwen. Oh manman mesye. Ah bon, w ap fè kòlè sou mwen pa vre? He sa m te konnen. M te toujou konn sa, wè kout kiyè sa m pral fout ou l nan mitan tèt ou. Ou konn poukisa? Oh oh. Ou pa vle m goute tèki a paske avan yè m wè Rosita ekri w. M wè Rachelle ekri w. M wè Betty ekri w. M wè Stéphanie ekri w. E m wè yon Bettina ekri w. E pa Betty non, Bettina. M wè Michelande ekri w l ap fè pòz zanmi m, oh sister, epi l ap pale a nèg mwen. Pa gen pwoblèm, m pral ranje w. Mwen wè Marielle ekri w. M wè yon lòt ki rele Clertha. Men gwosè dèyè l, moun a m gwo tou, m pa pè sa. M wè Natacha, Sandra. E m menm wè yon lòt Nathalie, e pa mwen non. Nathalie sa ekri avèk Y, pa m nan ekri avèk E. Si se yo menm ki te mande w tèki a, ou t ap ba yo l. Mwen m mande w goute yon ti tèki, w ap plenyen. Men cheri, ou te di ou pa vle tèki wi. Ou te dwe fòse m manje tèki a. Ou konn sa w pral fè mwen, tout sa m sot site yo la, ou pral rele yo nan telefòn, ou pral fè tout vin la ban m. Pou m rache pwèl yo one by one. Epi ban m goute tèki a. Men non. Merci chérie. Oh oh. M pap kapab. Ban m ale. M pap gentan bote non, ban m pran 2 boksè sa yo. Eh eh, m pap kapab.